Yo, men nou ap fè de kowona, kowona, sa, menm mwen m pa konn de papa paske m pè maladi sa wi men. M pè de sa tou wi men, se yon bagay k ap tèlman frape moun nan moman. Ap fè aktyalite men m pa konprann menm non men, men laverite m kwè m Ayisyen ki gen yon sèl blan baz. M byen renmen sa, wè men sa Ayisyen te gen baz, ou ta di ta depòte tout Ayisyen Ayiti nèt. Monchè w sou moun wi, men pa manti non papa. Oh, tande nèg, pouki Bondye fè se blan ki vin ak maladi a, ret ak maladi a yo, po wouj a yo, ret ak po wouj a yo. Wi monchè. Se sa m renmen baz. Mesye yo, sa k ap fèt mèt? Sa k ap fèt mesye? Nou poze mesye. Mwen fon ti koze avè nou la pandan m pral achte bagay la. Sa k ap fèt mesye? E ban m di nou mesye, souple m bezwen achte pou wouj pou m tankou Rigolo menn. M pral pati menn. Wi m bezwen fè tankou Rigolo menn, m pral pati, m bezwen yon bon krèm. Ki bò yo vann krèm la? Si w wè sa move m pral achte yon krèm tou wi papa. Oh, n ap fè wout ansanm menn. Ki bò yo vann krèm la ou pa konnen menn? Yo vann pi wo a la baz. Mwen m pa pral achte krèm paske baz. Moun nwa pa pran korona. Sa w di la? Korona, korona sa moun nwa pa pran, mwen m ap ret ak po nwa m baz. Moun nwa pa pran korona? Nou ay fè grimo, ay wouj pou nou pran korona, pa se blan ki nan korona. Sa vle di m pa ka Rigolo menn?